Bon, m ap di tout moun bonswa. Paske videyo sa la, m ap fè li, li 8 è 52 du soir. Alò, m di bonswa. Men yon moun ki pral gad videyo a nan maten, bonjou. E mwen pral pale sou 2 sijè. Tout moun k ap swiv chanèl sa, nou konn sa l ye deja, li pa yon chanèl pou nou bay nouvèl. Li pa yon chanèl pou nou bay nouvèl, men gen de bagay k ap pase, li bon pou nou konnen l. E videyo sa n ap gade a, m ap pale sou li aprè. Men mesaj m vle fè pase a tout Ayisyen, imigrasyon pran voye Ayiti ki vle retounen oubyen moun ki Ayiti k ap vini isi Repiblik Dominikèn ilegal. Swa imigrasyon voye w ale ou vle tounen oubyen w te Ayiti ou vle rantre isi. Gen yon mouvman nèg yo ap mennen anba nan Elias Piñas. Mouvman y ap mennen an se menm mouvman nou konnen ti mesye mechan ann Ayiti yo ap mennen, pran moun fèmen w yon kote, tòtire w epi rele fanmi w mande lajan pou liberasyon w e dèfwa ou fin bay lajan sa ou mouri dèyè l. S on mouvman konsa nèg yo ap fè sou Ayisyen k ap vini Repiblik Dominikèn. Ou ka ale kot yon chofè ou fin pale avè l ou negosye avè l pou l moute avè w ilegal jan nou konnen sa abitye fèt. Epi lè chofè sa rive pi devan avè w, li remèt ou kounye a a yon gwoup asasen. Ou menm menm ki pa konnen, ou gen dwa panse se remèt ou yo swa wout la di, yo remèt ou jan sa konn abitye fèt, yo konn remèt ou a yon lòt gwoup moun, moun sa al mete w anba yon gwo vye kay, aprè yon lòt machin pran w pou yo moute avè w, ou konprann? Non lè. Ou gen dwa panse se yon bagay konsa. E poutan, se lè ou rive, ou wè sa w panse a e pa t sa. Lè w rive ou jwenn la, jèn gason mare tankou krab, ap soufri anba pla manchèt. Nèg yo gen manchèt, kouto, frenn ponya, tout nèt nan men yo. Y ap maltrete moun, y ap tòtire moun epi y ap ba w telefòn, pran telefòn ou fè w rele fanmi w pou yo mande ranson pou yo bay pou yo lage w. E gen moun ki viktim la, yo fin pran kòb la nan men fanmi w, fanmi w fin voye kòb lan, yo pa libere w, yo kontinye maltrete w epi yo retounen mande yon lòt kòb ankò. Jan nou konnen ti mesye mechan an Ayiti yo konn fè l la. Sa vle di moun k ap vin Sendomeng la, anpil moun gentan viktim ladan l. Avanyè la gon jèn gason ki sove nan men nèg yo, li sove nan men nèg yo pandan ke l ta pral viktim de bagay sa. Nan moman y ap fè l, y ap mande l pou l dezabiye l epi Bondye pou li l chape nan men nèg yo. Èske w konprann? Li menm li al temwanye sa bay lòt moun, e lè l te rive a l te jwenn menm 5 jèn gason ki mare. Sa vle di anpil moun ki pa konnen ap pran nan kou sa. Chofè yo lè yo fin pran kòb nan men w yo gen konplomis avèk nèg sa yo, jan de kriminèl sa yo. Dèfwa si yo pa remèt ou a kriminèl sa yo, yo pandan bis lan prale, lè yo rive nan yon limit, yo di w desann. Yo fè w desann machin nan, yo pouse do w met atè. La a yo tou konnen kote yo lage w lan la se lavi ou lamò. Paske gen chèf, depi l wè Ayisyen, li ta tiye. E konsa tou si e nan men sivil kriminèl ou tonbe, pwoblèm. E chofè yo se konsa y ap fè l la. Pran w, pran, fin pran kòb la nan men w, monte w machin epi pi devan yo remèt ou avèk asasen. Epi pwoblèm. Ok, sa vle di nou jere bagay sa, jere sitiyasyon sa pou nou pa pran ladan l. Ok, videyo sa li menm w ap gade la, se ajan imigrasyon ki tire yon Ayisyen. Nou konnen Ayisyen yo ki pa gen papye, depi imigrasyon kwaze yo, defans yo se kouri. Ebyen depi yo kouri, Nou konnen nèg sa yo, nèg sa yo, yo pa vle wè Ayisyen, ebyen yo toujou pwofite. Swa yo frape w a machin, swa yo frape w a moto, oubyen lè e bal yo ka ba ou tou, se sa yo fè pou nou. Ou konprann? E nou konnen bagay sa yo lè yo fèt, li pa deranje otorite ayisyen. Paske otorite ayisyen konn an konplo avè yo au détriment des Haïtiens. Nou konn sa deja. Alò sa pap deranje yo nan anyen. Alò sa ka fè nou menm kèk Ayisyen mal. Men nou konnen Leta ayisyen sa pa ka deranje l. Okontrè, y ap byen kontan paske se sa y ap fè nan peyi nou, detwi nou. Konplote ak blan pou detwi nou. Se rèv tout politisyen ayisyen, se rèv Leta ayisyen. Sa a k ap pase an la, li p ap fè yo mal. Alò videyo an li pli long, m pa vle mò an parèt, alò m oblije m elimine bout kote yo dekouvri l lan pou evite, nou konn bagay yo deja. So se ajan imigrasyon ki tire misye, sa pase nan Nueva Ecija.